Wi kòkòt, m wè kiyès wi, Katia, o o, sa w ap di la? Enhen. O pa gen pwoblèm cheri, o o, pitit, hey hey. Ban m zen, ban m zen, ban m zen manman, ban m zen. Ok. Ou konnen m gen zanmi pitit, ki moun m pral rakonte bagay konsa? Non, pa enkyete w ma chérie. Kisa w ban mwen la? Mèsi manman. E sa w di m la? Pa gen pwoblèm cheri. M pral fè pèp pou li tou. M pral mache bay. Ou pa bezwen enkyete w. Pa enkyete w cheri. Pa enkyete w kòkòt. Non ma chère, m di w m p ap lonmen non w. Ok madanm. Dakò. Babay cheri. Bizou. Ay mesye o. Wi monchè. Katia. Aah, m pa t janm konn si e t on moun konsa w te ye. E vre, pou m pa ta di makomè m sa? Non. M pral rele makomè m la, m pral eksplike l. Gad kòman tifi sa ye, mesye. Wi, Katia, wi. E Katia vre pou ta rele. Kot ti Pikèt? Non, makomè m zen sa menm. E, kot ti Pikèt? Ti Pikèt! Woy! Oh mezanmi gad yon kòz. A toujou non bon bay tenten. Vini pitit. La map brase zen m pa nan rans. Ey banm di w yon bagay. Ou pral kote makomè m pou mwen. Makomè Ana. Kòmè Ana pitit ki ret la. Oh di kòmè m bezwen l. Pou l vini kote m kounya. Kounya map tann li wi. Kounya ou bezwen pou. Kòmè Ana m bezwen kounya ti pikèt. Ale di kòmè Ap fè m depale. Di kòmè Ana vin jwenn mwen kounya banm ranje chèz poul vin chita lèl vin la. Pa bal zen sa menm m egare. Matant Ana! Matant Ana! Sak genyen? Yo voyem kote w, gen zen, gen zen, gen zen! Ki zen sa? Gen zen cho, gen zen. Mesye, dat m pa wè Jiji. Pandan m nan zòn nan, m ap tou pase lakay li. Zen gen zen! Ki zen sa? Oh oh! Matant mwen k voye rele w la gen zen e pa ti zen non! Sa toujou pa pran se ki afè zen sa? Ou gen pou wè madanm nan yon lòt pwoblèm li genyen. Bon tou e zen genyen, e zen genyen, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale! Ann ale, e zen, e zen! Gad dat m voye ti pikèt al rele kòmè Ana mwen tann dat sa mezanmi gad yon koze. Sye-o. Dat m voye ti pikèt al rele kòmè Ana. Ah banm gade m wè si m pa wè l ap. Kiyès sa? Mezanmi Katia pitit. Hey. Mwen pa tande w menm. Mezanmi Katia. Dat m pa wè w manman. Men ou bèl tou. Sak gen konsa? Konbyen sa wi pitit se efò wi chita non pap chita. Mezanmi m kontan wè w m kontan wè w pitit m kontan wè w menm lè w pa rete. Madanm men moun yo! Hey! Sak regle menm pitit pou nou fè bèl konsa? Vini, vini, yo voye men moun yo! Sak gen la? Men, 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 moun ou te di madanm ou an. Ti gason ap pran do m ap pouse m, sak gen kòmè? Kisa? Pa gen anyen non. Ban m yon zen, ki zen sa? Mwen menm, ki zen sa makomè? Wi, li vin chache m tou bouke, tou swe o pou ban m zen. Mezanmi ki zen sa madanm? Kot ti gason an jwenn a bagay zen sa? Ou bliye zen. Ki bagay? Pikèt pa fè m sa oh! Pikèt oh! Kisa Pikèt? Ki zen sa Pikèt? Pikèt! Ah, e pa zen non mako. Pa gen touye zen la non, pa touye zen. Apa chat pran lang ou. Mesye menm Pikèt frekan m granmoun wap di chat pran lang mwen. Ou ta pase nou souflèt ki chat. Ou ka bliye timoun nan sou voye. Katia kisa m bliye a pitit. Mwen m pa kwè, sa vle di m gen makomè a la m pa wèl, epi m di l konsa rive wè sa l gen mwen epi di l vin kote, kounya lap di afè zen. Ki zen sa? Kòmè aprè jodi a pa fè m sa. M lakay mwen byen pwòp map okipe afè m ti gason vini wap vini pou banm zen. Kounya w vini ou pa ka di m anyen. Aprè jodi a pa fè m sa. Ki zen kòmè? Gen zen, gen zen. Bon matant ou fè kòmsi w bliye bon. Pa li Katia bon ou di konsa al rele kòmè a pou bay zen kounya chat pran lang ou. Mezanmi gad kòman ti pikèt derespektan. Ebyen jij m pa rete non m te di w m Katia ki bagay non kijan w pap rete pa fè sa pitit mwen menm m pa konn ki Pa rete jij m ale. Oh gade kòman. W ale? Bon, kounye a vin jwenn mwen. Kisa? Kisa? Ki zen m te voye al? On bagay m ap pale avè w tou dousman la. E paske w frekan soumoun. Ou anba bouch, m pa ka pale, m voye w kot kòmè a, pa vre? Men lè w vin la, ou wè tifi a chita la. Fèmen dyòl ou. Bon, matant, m te konnen si zen an, pou mwen m panse se yon zen global li ye, tout moun ki nan zen an ki fè mwen di. Sa k rele zen global la, an? Ki fè mwen di. Depi kilè w konn wè moun konn ap pale sou moun, pou moun nan la pou ap rele di konsa, o e zen men, kilè w te wè chat pran lang mwen an? M ap fout ou de kalòt. M ap fout ou se sa sou li.